Bonjou, bonswa entènèt, kòman nou ye? Nou ka wè jan kè m kontan. Kòm dabitid jan m toujou di l, se nou k fè kè m kontan. De jou an jou nou ban m plis fòs pou m travay, pou m al chache plis enfòmasyon pou m pote ba nou. Ou menm ki poko fè sa, pa bliye abòne, like, epi pataje videyo yo pou nou tou. Jodi a, nou pote yon bèl videyo pou ou nou panse k ap fè w plis plezi ke sa k te pase avan yo. Ou ta renmen konn ki videyo l ye? Ebyen jodi a se top 5 aktris ki pi bèl, ki pi fre nan sinema ayisyen an. Ou menm, m pa konnen si se aktris pa w la, si se aktris pa yon lòt moun, ou ta renmen konn kiyès yo ye? Ret branche, swiv tout rès videyo a, n ap tounen ap repons la. Nou retounen apre poz la, jan ke nou te di l la. Nou pote pou ou top 5 aktris ki pi bèl, ki pi fre nan sinema ayisyen an. An premyè pozisyon nou gen Fednaelle François. Tout moun konn Fednaelle François, bèl aktris devan letènèl, bèl moun byen kanpe. An dezyèm pozisyon, nou gen Milova. Tout moun konn Milova. Bèl moun, bèl moun, bèl moun, bèl moun, moun serye. Bèl aktris devan letènèl. An twazyèm pozisyon, nou gen Jenny Queen. Tout moun konnen Jenny Queen sou non Alexia Esther. Bèl aktris devan letènèl. An katriyèm pozisyon, nou gen Anabelle Jules. Tout moun konnen Anabelle Jules, bèl aktris, moun ki byen konn bouje, bèl moun ki konn abiye, moun klere devan Letènèl. An senkyèm pozisyon, nou gen Blondine Alexis. Tout moun konnen yon bèl aktris ki fè non l nan Je suis enceinte, Elle a tout gâché, Orpheline. Bon, n ap di mèsi a tout moun ki te pran tan pou yo te swiv videyo a. Se yon plezi pou nou. Ou menm ki poko fè sa, pa bliye abòne, like, kite kòmantè pa w la. N ap tounen pou yon pwochèn videyo k ap pi bèl ke sa toujou, nou panse k ap vrèman enterese w.